Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl Guervens Sam nan. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. But avan m kòmanse, m ap pran ti tan pou m remèsye tout moun ki abòne yo. M ap mande nou please abòne sou chanèl la si nou poko fè sa. Like videyo yo, kòmante, pataje pou nou ka di m sa nou panse de videyo a. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou, mwen menm pou kont mwen. Pèsonèlman, Sam pa prezan. Ok, mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Ok. Videyo jodi a se yon ti pale ke m vin fè ansanm avèk nou. Nou nan mwa janvye, nou nan mwa janvye, dimanch ki te 12 janvye, fè 10 an depi ke yon gwo evènman te pase an Ayiti. Depi nou se Ayisyen, depi nou se Ayisyen, nou p ap pa raple nou de jou sa ki se 12 janvye sa. Ok? Objektif mwen se pa pou m fè ankenn moun tris, se pa pou m fè moun tris, ni pou m choke moun, men se jis mwen te deside vle fè yon ti pale ansanm avèk nou sou li, epi pou m te pote yon ti story time, yon ti story time sou li. Ok? Ensidan sa ki te pase, aksidan sa, èske m ka di se yon aksidan? Evènman sa ki te pase an Ayiti ki te 12 janvye, 12 janvye 2010. Lè sa, m sonje m te nan, m sonje mwen te fenk antre nan lise a. Lè sa m t ap fè setyèm. Lè sa m t ap fè setyèm ane fondamantal. Epi se te yon madi aprè midi. E nan lise a yo te konn relache trè bonè. Relache depi midi, midi edmi, pafwa inè. Epi m vin sot lekòl, m te gen yon devwa pou m fè. M te gen yon devwa pou m fè. M pa santi m ka fè devwa la. Men kote m te rete a, mwen te abite anfas stad Sylvio Cator la. Anfas stad Sylvio Cator la, m te abite la. Epi la yo toujou renmen bay kouran. M vin sot lekòl, kounya la, m ap gad tele. Mwen menm avèk lòt de timoun ankò. Nou chita n ap gad tele. Lè sa, mwen sonje se te yon fim Bebe Grandi m t ap gade. M pa konn si nou konn gad fim sa. M pa sonje non l non. E yon granmoun li ye, li gen 40 an, men li kout, li sanble yon bebe, jiskaske gen yon dam ki adopte l, bagay sa yo, gen yon fanmi ki adopte l. Ok, kounya la, nou, pandan n ap gad tele a konsa, nou toulè twa n chita anfas tele a. Pandan n ap gade l, men mwen m pa janm konn sa k te rele tranblemanntè. Premye fwa de ma vi mwen te viv yon bagay konsa. M pa t janm konn sa k te rele tranblemanntè. Ok, kounya la, pandan ke n ap gad televizyon konsa, epi tè a ap souke. Men, m te gen yon matant mwen ki te la, li menm li te kouche nan chanm nan. Kounya lè tè a ap souke, l ap souke konsa, li di nou vin jwenn li sou kabann nan. Kounya n kouri, nou kouri n al jwenn li sou kabann nan. Epi lè nou al jwenn li sou kabann nan, tè a ap souke, l ap souke, l ap souke. Mwen menm, nou rete nou wè kabann nan ap souke avè nou. Men m pa janm konn sa k ap pase a. Te gon mesye, te gon mesye ki te vin kote l tou. Mesye a tou ret anba tab lan. Mesye a tou ret anba tab lan, li ret anba tab lan pandan tè a ap souke. Epi sa rete. Kounya la, apre tranbleman an fin pase, epi pandan n ap sòti, nou te rete nan yon koridò. Pandan n ap sòti, nou wè kay, te gen gwo kay, gen gwo kay, yon gwo kay ki vide nan wout lan. E sou tèt kay la nou pase pou nou sòti. Bon, m tèlman egare, m kouri pye atè, m kite sandal mwen. Men gras a Dye, mwen p ap di se chans non, m p ap di se chans, se beni m beni pou sa non, se yon gras, se yon gras Bondye fè m. Si ke yon moun, si ke yon moun, lè nan epòk sa ou te an Ayiti, oubyen menm ke w pa t an Ayiti, ou pa viktim, ou pa gen fanmi w ki viktim, se pa chans ou gen, se gras Bondye fè w. Se gras. Paske ou te ka pami moun ki viktim yo. Ok? Kounya la, e kounya nou sòti nou kouri, n ale sou plas lan. Plas Kalbwa. Kounya nou kouri n al sou plas Kalbwa. Men chans pou mwen, nan epòk lè bagay lan pase a, m pa t gen tan, m pa t wè anpil moun mouri. M pa t wè anpil moun mouri paske nou vin pase nwit lan plas Kalbwa, nan demen nou vin al Chandmas. Men kay nou pa t gen anyen non. Jis pa pridans, nou kite kay lan. Nou kite kay lan n al lòt kote, men kay lan pa t gen anyen, kay lan pa t kraze. kay lan pa t kraze. Kounya la, sèlman gon move eksperyans mwen te viv, sè ke gon dam jou swa sa, ki tèlman ap soufri kote m nan, m pa konn si l te viv, si l pa t viv. Po dèyè l tèlman boule, m pa konn si se nan yon lwil cho, si se pandan l t ap fè manje oubyen kisa l t ap fè a. Po dèyè l kankannen, boule wòz. Li fè nwit lan l ap soufri kote m nan. Pa gen lopital, li pa t jwenn èd nan menm sware a. M pa konn nan demen. Paske nan demen, nou vin kite Plas Kalbwa, nou monte Channmas. Nou monte Channmas, nou t al rete Channmas annatandan. Sa ki, Ayisyen tèlman, m pa konn si se yon òganizasyon, m pa konnen kisa. Sa ki vin kraze nou, nan demen swa, tout moun pran ti souf yo, yo kouche pou yo wè si a fè yon ti somèy. Moun yo vin a yon sèl bagay, men dlo. Dlo. Hey! M pran tranble. M di Jezi, m ap di nan kè m, Jezi, si dlo ta anvayi nou, kòman m ap fè? E pa gen mòn kote nou ye a. Pa gen mòn kote nou ye Channmas lan, e sèlman poto k genyen. Nan kè m mwen di konsa, m di konsa, m a grenpe poto yo monte. M a grenpe poto yo monte. E poutan, kisa poto yo t ap fè mwen? Anyen serye poto yo pa t ap fè mwen. Kounya la, nou strese bagay sa yo di men dlo, men nou poko fè yon pòt, nou pa fè yon pòt, nou just rete, nou kanpe n ap analize sitiyasyon an. O o, apre sa moun ki te gentan ale, lè yo retounen, m tande y ap di nou yo pèdi sesi, yo pèdi telefòn yo, yo pèdi sesi, yo pèdi sela. Sa vle di moun yo, malgre moun nan tristès, malgre moun nan pwoblèm, nan traka, wi, yo chache yon mwayen pou yo piye moun yo ankò. Afè mwen dlo, men dlo, men dlo. Poutan pa t gen ankenn afè dlo vre. Pa t gen ankenn afè dlo. So, nou rete, mwen vin. Men gras a Dye m pa t gen fanmi m ki te mouri. M te gen yon ti zanmi, m te gen yon ti zanmi pandan m te fenk al abite nan centre-ville lan, m te konn pale ansanm avè l. Malerezman, li mouri. Li menm a tout manman l yo mouri nan kay lan. Bagay sa yo. Epi, m fè prèske yon mwa, eskize m, m fè prèske yon mwa, m fè prèske yon mwa sèlman. M pa sonje konbyen tan m te fè, nou rete Channmas, kay nou pa gen anyen kwak sa, nou rete Channmas, bagay sa yo. Se te yon gwo katastwòf. Evenman sa, se yon evenman m p ap janm bliye. M p ap janm bliye sa k rele 12 janvye a. 12 janvye 2010 la. Yo ba l yon non goudougoudou. Apre sa, m vin gon tonton m ki vin chache m. M vin al Kafou. Men se plis lè m t ap vin Kafou an, m te wè mò. Pil moun anba dekonm. Yo pa menm ka retire yo menm. Men se e Pòtoprens ki te plis frape. Pòtoprens ki te plis frape, ki te plis gen viktim. Plis dega yo e Pòtoprens. Kounye a, apre sa, m gon tonton m ki vin chache m pou l al Kafou ansanm avè m. Lè m ap pase a, pou m wè pil mò yo bay sa yo. Sant gen yo pa menm ka retire menm. Donk, m vle di kouraj, kouraj ak ou menm si w te pèdi yon pwòch ou, oubyen yon moun ou te rekonèt kanmenm, kouraj. Epi, sa ki enpòtan apre ensidan sa, sa ke pou moun yo ta fè, lè ke y ap konstwi pou yo byen konstwi, pou yo byen bati, paske e majorite dega a, se te mal konstwi ki te lakoz. Mal konstwi, paske si kay yo te byen konstwi, m pa di pa t ap gen moun ki mouri non, men pa t ap gen tout moun sa ki t ap mouri. Ok, donk, m te kontan pataje ti istwa sa ansanm avèk nou. Ok, donk n ap wè nan yon pwochen videyo. Bye!